Welcome again to my YouTube channel, Teacher Laurent Official. So, anpil nan nou genyen gwo difikilte pou n bay lè an anglè. Si w fè pati kategori moun sa yo, nou envite w gade videyo sa jiska lafen. So, in today's video, guys, as I said, we are going to emphasize on telling time in English. Nou pral mete aksan sou kòman w kapab bay lè an anglè. Si w fèk rejwenn nou, pa bliye, sa n ap mande w pou w fè, abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo, like, epi kite yon kòmantè. Nan seksyon kòmantè la, di nou kisa w panse de videyo a e kisa w ta renmen nou pale nan pwochèn videyo. So, without further ado guys, let's get started. San pèdi tan, ann kòmanse. So, first thing first, we are going to see some words that are related to time in English. And then we are going to talk about some questions and see at the end some times of day. Premye bagay n ap fè, nou pral gade kèk mo ki gen rapò avèk lè, e answit nou pral wè kèk kesyon ou kapab poze pou mande lè an anglè e fason ou kapab reponn pou kapab bay lè an anglè. E alafen nou pral gade kèk moman nan jounen. Ok? So let's get started with the first one. We have hour. I want you to repeat. Hour. So sometimes you can hear people say awa. It's not good. Don't say awa, guys. Ok? Pa di awa, men di hour. Ok? Hour vle di è. Kòman m kapab di è? M di hour. Ok? Hour, è. Ok? Men kounye a si m vle di egwi k ap kontwole lè a, kòman nou di sa? Jan n ap gade l nan foto a, nou di hour hand. Ok? Hour hand. Ok? Hour hand, ki se egwi ki kontwole lè a. Ok? Kounye a, kòman n kapab di minit? We say minutes. I want you to repeat. Minutes. Ok? Minutes vle di minit. Alright? Kounye a, si m ta vle di egwi k ap kontwole minit lan an anglè, m di minute hand. Minute hands, ki se egwi k ap kontwole minit lan. Alright? Kounye a, si m ap di segonn, kòman m di segonn? M di seconds. Ok? Seconds. Plizyè segonn. On segonn, second. Plizyè segonn, I say seconds. Alright? Alright, good. Now, we have this expression, AM. AM means in the morning. Ok? In the morning vle di nan maten. This expression is a Latin phrase that means ante meridiem. Ok? In the morning, du matin. Ok? So if you want to talk about something that you do in the morning, you say AM. Ok? Alright. So we have PM. PM means aprèmidi. Kòman m kapab di aprèmidi? I say PM. Alright? PM stands for post meridian. Alright. Now, guys, let's see some questions they can ask when you want to ask about time. Ann al gade kèk kesyon kapab poze pou mande lè an anglè. Alright? So, the first question that we can ask is, what time is it? I want you to repeat. What time is it? This is a common question. Sa se yon kesyon ki popilè, yon kesyon ki komen. Majorite moun lè y ap mande lè an anglè, yo di, what time is it? Ki lè li ye? What time is it? But it's not the only way, guys, you can ask for time in English. So we're gonna learn at least four questions that you can ask when you want to know the time in English. Nou pral aprann kat kesyon ke nou kapab konnen lè w vle mande lè an anglè. Alright? So, what time is it vle di ki lè li ye. Kòman m kapab di ki lè li ye? M di, what time is it? What time is it? Ki lè li ye kounye a? What time is it now? Ki lè li ye kounye a? Alright? Kounye a, si m t ap di li 1 è, kòman m kapab di sa? M di, it's 1 o'clock. Li 1 è. It's 1 o'clock. What time is it? It's 1 o'clock. Ki lè li ye? Li 1 è. Li 1 è won. It's 1 o'clock. So let's move to the next question. Ann gade dezyèm kesyon nou kapab poze pou n mande lè an anglè. M di, could you tell me the time, please? Mwen vle w repete. Could you tell me the time, please? Sa sa vle di? Èske w kapab di m ki lè li ye, silvouplè? So you can hear the American say, could you? Not could you, but could you? Could you tell me the time, please? Èske w kapab ban m ki lè li ye, silvouplè? Epi w ap jis di, si l 1 è, w ap di, it's 1 o'clock. Si l 2 è, it's 2 o'clock. So, as you know how to count, If you don't know how to count, go to my previous videos. Si w pa konn kòman yo konte, al gade nan videyo nou te fè avan yo. Alright? And the third question that we can ask to when it comes to telling time in English is, time check, please. Time check, please, it's a little bit informal. Li yon ti jan enfòmèl lè w di time check, please. Ok? Time check, please, se yon fason pou di verifye lè a pou mwen, silvouplè. Ok? Si l 2 zè, m di, it's 2 o'clock. Or I can say, what's the time? What's the time vle di ki lè li ye. What's the time vle di ki lè li ye. Ok? Kòman m di ki lè li ye? M di, what's the time? Ok? Lè w di what's the time, ki lè li ye, ou kapab di it's 1, it's 2, it's 3, etc. Alright? So now, let's see some examples when they ask you this question. What time is it? Or, could you tell me the time, please? Time check, please. What's the time, please? So, you can use one of them, but not all of them. Ou ka itilize youn nan sa yo pou poze kesyon lè w ap mande lè, men ou pa bezwen itilize tout. Ok? Kounye a n al gade kèk egzanp ke nou kapab genyen lè yo poze nou kesyon sa. Let's get started, ok? We have examples. Si m ap di li 1 è an anglè, kòman m ap di sa? M ap di, it's 1 o'clock. Li 1 è won. It's 1 o'clock. Well, anyway, it's 1 o'clock. You guys get to go back to work. I get to go back to work. Ann di li 1 è de laprèmidi, m di it's 1 o'clock and on the afternoon, ok? Or it's 1 o'clock p.m. Li 1 è nan aprèmidi, it's 1 o'clock p.m. because it might be in the morning. Ok, kapab nan maten. Ok? 1 o'clock in the morning or 1 o'clock a.m., 1 o'clock p.m., 1 o'clock in the afternoon. Alright? So, li 2 zè. Kòman m di li 2 zè? It's 2 o'clock. Li 1 è 5. It's 1:05. I want you to repeat, guys. It's 1:05. Li 1 è 15. It's 1:15. Ok? So, li 1 è 5, m di it's 1:05. Oubyen gen moun kapab di it's 5 past 1. That's the same. Ok? So, you say it's 1:05 or it's 5 past 1. It stands for the same thing. Alright? Ok, so if I were to say li 1 è 15, I say it's 1:15. 1 è 15, it's 1:15. Li 1 è 15, I can say it another way. I say it's a quarter after 1. It's a quarter after 1. Li 1 è 15. Ok? What time is it? It's a quarter after 1. Could you tell me the time? It's a quarter after 1. Time check, please. It's a quarter after 1. So you just say the time. When they ask you these questions, you just say the time. Okay? All right. So we have 1 è 20. Kòman m kapab di sa? I say it's 1:20. 1 è 20. It's 1:20. Or it's 20 after 1. 20 after 1. It's like we don't pronounce T. T a pa pwononse, okay? I say 20. It's 1:20, li 1 è 20. Or it's 20 after 1. Alright? Hope you understand. It's quite easy. M espere ou konprann, li vrèman fasil. Alright? So we have 1:30, 1 è 30. Kòman m kapab di 1 è 30? 1:30. It's 1:30. Li 1 è 30. It's 1:30 p.m. or it's 1:30 a.m. Alright? Oubyen tou m te kapab di, it's half past 1. Half past 1, quarter to 2. He sits and is very active in a meeting until 4 o'clock. Li 1 è 30, oubyen li 1 è edmi. Half, edmi, demi. Half. M pa di half, m di half. Alright? So, si m ap di li 1 è 45, kòman m kapab di sa? M ap di, it's 1:45. It's 1:45. Li 1 è 45. I have to go. Li 1 è 45, mwen dwe ale. M di, it's 1:45. I have to go. Ok? I have to go. Or I have to leave. Mwen dwe pati. Alright? Konsa tou, si m pa t vle di 1 è 45, 1:45, m te kapab di, it's a quarter to 2. It's a quarter to 2 means li manke 15 minit pou l 2 zè. It's 1:50. Li 1 è 50. It's 1:50. Li 1 è 50. Or, it's 10 to 2. Li manke 10 minit pou l 2 zè. Sa vle di li 2 zè mwen 10. Alright? So, we just take these examples, guys, so you can take your own examples. Ou kapab pran pwòp egzanp pa w, nou jis pran egzanp sa yo. Pa bliye, nou fè videyo deja sou kòman ou kapab konte an anglè, how to count in English. Al gade yo. Pou lè w ta anvi di li 2 zè, li 3 zè, li 4 è, pou kapab konnen kòman pou di sa an anglè. Alright? Now guys, as we promised, we're gonna see some times of a day. Ok? Jan n te pwomèt lan, nou pral wè kèk moman nan jounen an. Kòman m kapab di moman nan jounen an an anglè? Kòman m kapab di moman nan jounen an an anglè? M di times of day. Times of day, moman nan jounen an. Ok? Ann al gade premye ansanm. Sunrise. M pa di sun, m di sun. Sunrise. Let's say that one more time. Sunrise. What does it mean, sunrise? Sunrise vle di lever du soleil. Lè solèy la ap leve nan maten, ou di, that's the sunrise. Ok, le lever du soleil. Si m ap di coucher du soleil kounye a, kòman m ap di sa? I say sunset. Sunset. Ok? In the morning, we see the sunrise. Afternoon or evening, we see the sunset. Se coucher du soleil. Alright. Kounye a, si m ap di maten, kòman m kapab di maten? I say morning. Se la nou gen good morning, ki vle di bonjou, oubyen bon maten. I say morning. Morning vle di nan maten. Alright? Oubyen AM. Si m pa vle di morning, li ka di AM. Alright? Pa egzanp, si m ap di, mwen ale lekòl chak maten. Kòman m kapab di sa? I go to school every morning. Ok? M al nan travay chak maten. I go to work every morning. Ok? M al nan travay chak maten a 7 è. I go to work, m di go to work every morning at 7 o'clock. Or, m te ka di I go to work every day at 7 in the morning. C'est la même chose. It's the same thing, guys. Alright? So, we have noon. What does that mean, noon? Noon vle di midi. Kòman m di midi? Noon. Ok? Noon vle di midi. Lè m gen afternoon, li vle di aprè midi. Kòman m di midi? I say noon. Ok? It's noon. Li midi. It's noon. Kounye a, si m vle di aprè midi, m ap di afternoon. Aprè midi. Afternoon. For example, I say, I go to play soccer on afternoons. Sa vle di lè aprè midi, m al jwe foutbòl. Alright? So you can take examples with these words, guys. It's very important to build your own sentences in English. Alright? So we have evening. Evening vle di swa oubyen sware. Ok? Something that you do in the evening. Yon bagay ke w fè nan sware. You say evening. Alright? So we have night. Night means nuit. Night vle di nuit. Alright? And we have midnight. I want you to repeat. Midnight. Wè kijan nou repete l? Midnight. Midnight vle di minwi. Paske si night vle di nuit, midnight se minwi. So, it was times of day. Se te jou, se te moman nan jounen. Ok? For example, if I want to say, a ki lè ou reveye chak maten? How can I say that in English? I say, at what time do you wake up every morning? A ki lè ou leve chak maten? What time do you get up every morning? Ok? Si m ap di mwen leve bonè nan maten, sa vle di ou pa konn ki lè ou leve, ou di mwen leve bonè nan maten. Kòman m kab di sa? Nou gen vèb ki se to wake up, ki se reveye. Nou gen to get up. So we have these two verbs, to wake up, ki se se réveiller, to get up, ki se se lever. Pa egzanp, si m di mwen leve a 7 è, m ap di I get up at 7 o'clock. Mwen reveye a 6 è. Sa vle di je m klè. Gon diferans ant reveye e leve. Mwen ka reveye. Lè m reveye, I'm still in bed, ok? Mwen toujou sou kabann nan. But I wake up. Je m kale. Mwen reveye. Men kounye a, mwen leve, sa vle di mwen kite kabann nan, m ap di I get up. Mwen reveye a 6 è, I get up. I wake up at 6 o'clock in the morning. Men mwen leve a 7 è. But I get up at 7 o'clock in the morning. Alright? So guys, now my question to you is, what time do you wake up? A ki lè w reveye? So write it in the comment section below. Ekri l nan seksyon kòmantè ki anba. Ok? So I think if you were watching this video until the end, you will be able to tell time in English. M panse ke si w t ap gade videyo a jiska lafen, w ap kapab bay lè an anglè kounye a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante, pataje, like, pou n kapab ede nou toujou poste videyo. It was your English teacher, Laurent. See you in another video. Goodbye for now.